Bonjou, bonswa zanmi m. Mwen byen kontan ou vin jwenn nou pou fè pati fanmi chanèl Bèl Antèn nan. Si ou poko abòne, fè sa, tanpri. Epi kite yon ti kal like ak kèk grenn mo nan kòmantè a pou w di n kòman ou wè travay la. Nouvo dekrè ke prezidan Jovenel Moïse te siyen an sou kesyon de omoseksyèl oubyen masimadi ak pedofili, sa vle di timoun 15 an kapab antre nan relasyon ak granmoun, ak kesyon de ensès, sa vle di kouzen kapab pran kouzin, kouzin kapab pran kouzen, matant kapab pran tonton, jan yo vle, etsetera. Ebyen, sa te pèmèt ke jiskaprezan majorite pèp ayisyen an toujou santi yo pa nan po yo, yo pa alèz avèk kesyon sa a, sitou atravè kriz sa k ap travèse peyi a, yon kriz ekonomik, yon kriz politik ki pa janm sese, ki pa janm fini. Ebyen, pèp la te deklare ke yo poko prè, Ayiti poko prè pou jan de desizyon sa yo pran. E gen de jounalis tou ki te pale, ki te di, sa yo, yo poko prè pou yo rive an Ayiti. E pou sektè pwotestan an, anpil, anpil, anpil pale, sa fè yo mal antanke yon pèp ki nan yon eta deplorab, si n kapab di l konsa, ebyen yon prezidan fè yon tèl deklarasyon ki sòti, ki fè sòti yon tèl dekrè, ebyen sa, mezanmi, li pote anpil, anpil, anpil tèt chaje. Ebyen, prezidan Jovenel Moïse avan yè te fè yon deklarasyon kote li di ke li menm pou yo montre l ki kote nan dekrè a ki te di gason ak gason kapab marye, fi a fi kapab marye. Jiskaprezan, prezidan nou kapab di l ap tranble, prezidan kapab di li fin fè yon deklarasyon, yo fin fè l siyen yon tèl dekrè, e li menm, an li menm ta sanble ke prezidan li menm li regrèt de dekrè sa ke li te siyen. E si prezidan gen konsyans, si li menm li santi ke l ap travay vrèman, li renmen pèp ayisyen an, l ap wè ke li pa dwe siyen dekrè sa a, paske pèp ayisyen an, se pa sa ke l vle. Pèp ayisyen an, se pa sa ke yo te, se pa pou sa ke yo te vote prezidan an. Pèp ayisyen an, se pa pou sa ke yo menm yo te pèmèt ke prezidan Jovenel te eli. Yo te pèmèt prezidan Jovenel te eli, yo te eli prezidan Jovenel pou te travay, paske prezidan te pwomèt y ap mete manje nan asyèt yo, y ap mete kòb nan pòch yo, y ap pèmèt ke timoun yo al lekòl alèz. Ebyen, se sa ki se rezilta a, se rezilta omoseksyèl, se rezilta pedofili, se rezilta ensès, se sa ke prezidan li menm li siyen kòm dekrè ke pèp la li menm pa dakò. Sa poko janm anyen. Sa poko janm anyen, se yon nouvèl ribrik ke nou vini avèk li sou chanèl la pou atache, pou fanmi, pou fanatik Bèl Antèn Enfo. Nou vle diw ke nan ribrik sa a, toujou ap gen yon ti videyo pou fè kèw kontan, pou fèw ri, e konsa tou ki gen anpil leson ladann ke w kapab pran ou menm. Ebyen, nou pral kite w avèk yon ti videyo kote ke yon mesye chita avèk madanm ni, m kapab di, y ap pale, y ap pale de bèl koze, y ap pran ti plezi yo. Epi genyen yon gwo madanm, yon gwo madanm, gwo posteryè, gwo dèyè k ap pase. Li fè eksprè l pase bò kote koup la chita a. Ebyen mezanmi, mesye a pèdi nan dada fi a. Mesye a pèdi nan dada fi a. Madanm misye ap fikse misye, epi misye pa wè sa, misye pa okipe sa, se dada a l ap gade. Ebyen gen yon souflèt ki pati, men sa vrèman, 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 mwen menm m ap gade l mwen ri, wè jan n ap gade l la la a, ebyen mwen ri, sa k pase a, sa poko janm anyen, men ribrik ke nou vini avèk li sou panèl la pou ou fanatik. Si potko abòne fè sa, n ap tounen touswit pou yon lòt videyo. Babay tout moun!